Dirèk. Oh, Deko. Kite dosye menm, m pa wè yo anndan non. Kòman ou pa wè dosye yo anndan, Deko? Ou kwè m sou al nan amò a wè tout bagay yo nan dokiman yo menm. Ban m lòt kle, lòt kle a. Ah monchè Deko, bon ah. Kote kle sa ye? Deko, gad nan chanm nan w a wè kle a sou kabann nan menm. Ale, ale, wè Vatiko, wè Vatiko. Yes, chéri. Jan m di w la menm, ou prè a tou. Dakò avè m? Tout sa ke ou gen pou fè, m ap regle yo pou ou. Ok? Wi, ok. M kite tout bagay sou kont ou, but m pa tèlman rete m pa vle fatige w, sof ke m ap rele w nan telefòn, m konnen depi w te bò kat mwen deja, m ap rele w telefòn, tout bagay la fèt, bagay la regle. Depi w la, m p ap ba w manti, m pa konn kisa w ka ye pou mwen demen si w vle. Ok. Pa gen pwoblèm. M pa janm konnen. Ok. Ok. Alright. Pòte w byen bebe. Ok. Alright. Bonswa, kòman w ye? Salut mesye. Sa k pase, kòman w ye menm? M anfòm wi, ou menm? Bon, sa k pase, kote w pral la menm? M nan lari a m ap mache. Menm ou menm ankò? Oh, sa k pase? Men, ou gen kouraj pou kanpe anfas mwen? Oh, sa k pase? Ou bliye kisa w te al fè nan leson an? W ale, ou bay papa m twa kalòt epi pou kè w kanpe anfas mwen. Jodi a la m pa vini pou ni de ni twa bagay la. Se sa m te pale lè w te fè. Sa m te pale? Wi, sa m te pale a. M pa kwè w ap janm ka jwenn yon fanm tankou m non, paske jan w ye a, m pa kwè si yon fanm ta pran w kounye la, yon fanm menm jan avè w pou l ta ye. Cheri, jodi a la w pa gen de repons pou ban m. Mwen de. De repons? M repons la wè, si m ta pran repons, konn se twa kalòt ou te bay papa m yo pou m ta remèt ou. Tande, ou pa ka fè kòmsi w ap ban m nimewo oubyen fè kòmsi w ban m. Hey! Men tòg la varye nan men Bondye. Ou pa ka fè kòmsi w ban m. Se, gade koze mesye. Ii! Ogou a fè move kou. Ap woule ba nan baryè. Vye lwa ougan pa janm pran pil. Ogou, ogou, sa nèg yo di a se pa vre. Ogou, ogou, sa nèg yo di a se pa vre. Se chyen mwen. Mwen menm Tonton Djakout. 303 lwa. Legba mache, legba kanpe, legba moute. Oh, Èzili tonton papa. Wè pou tout sa w fè yo, kalòt la pou m remèt ou. Kòman? Oh. Wè se pa pou m bay, m plen figi w wi. Ou pa t ap kapab. Paske w ap byen jwe. Lè m mache pou w la. Mete lwa m yo, maji tonbe. Nan gran chemen m ap fè maji wey. Ti nèg pase yo tonbe ri wey. Vèditè pase yo tonbe ri wey. Dyab la pa fè m sa ankò. Men sou kote pou m mete lwa yo, maji tonbe. Bonswa wi papa. Oh, pitit fi m wi, kòman sa ye? Mwen la wi. Ay, ou fon pase nan lakou a? Ok, se sa, se sa. Ou pa fon chita? Ah, ou konnen depi se kote m vini fò m chita. Ah, ou konnen sa, ou mèt mete w alèz la, paske kay pou ou. Alèz. Ou wè kòman m poze m avè w kounya? Wè m pa pran stil limena, m bay sa w paske m wè w lè m avè w toujou ap fè stil. Paske w toujou ret konsa avèk bagay sa w ap met nan tèt ou. Ah monchè, ou konnen sa w fò m mete yo, e sa k fè m pap janm ka al legliz mwen menm. Aprè sa, di m kòman w ap viv a papa m? Tout bagay ap byen mache? Tout bagay m t ap rakonte w pitit mwen. Bagay sa vin fè tèt mwen vin pi bouyi, epa m vin yon limena nan kay sa. Kisa? Limena sa ap pase m lòd omwen pou fè tout travay, pou m lave veso, pou m al pran dlo. Lòt jou mesye, m tèlman, m ap pale yon zanmi m, yon jenòm so m konn pale avè l deja. M ap pale avè l, demwazèl la pase l pouse do m, li te voye m pran dlo pou li. Li pase l pouse do m, m tèlman sezi m wont. Hey, tèt chaje. Manman m depi dat manman m mouri, papa m pa janm pale koze fanm li pral pran. Epi tou, depi papa m pale koze renmen anndan kay la, se kòmsi tèt mwen ap eklate. Sa vle di mwen poko renmen? Ou konnen si m te renmen m t ap vin ba w news la. Malgre sa ou konnen depi bagay yo ap pase m pa ka pa di w. Tèt li anlè, tèt li anlè. Ki lè w sot la Mèvèy? Ki bò m sot la? M pa t ap chèche bay manje, m pa t ap chèche bay manje. Non, nou pa vle fè manje ba moun anndan. Tèt ou anlè. Ou pa vle chita lakay la menm. Ou pa vle chita lakay la menm. Pou mwen m ap pale yon moun, poukisa w pa di bonswa? Hein, tonton, tonton m fon labri ou kite labri a, ou fin toufe labri a, ou kite l sou dife a, ou pa janm al drese l ba moun. Ayayay! Ou gen pwoblèm wi tifi. Ou konnen papa pwoblèm. Ou gen pwoblèm, ou gen yon pèsonaj ki nan men w oh. Li pè vide lajan nan pòch nan ou oh. Li pè w. Li pè m. Sa w vle fè avè l menm? Paske li bezwen mèt ou e ou bezwen mèt li. Mwen pou mèt li, pa ka mèt li. Sa w vle fè nan sa? Ou mache ak lajan sou ou. Enben, m ap mete sa sou, tankou siwo yo ba ou, fò w vin peye w gou pou travay li. M ap mete sa sou chèz ba ou. Sa w di se sa. Se ou k pou agoch, se ou k pou adwat. Epi fò si w pa vin peye w, pyel ou pete. Ah, m ap vin peye. Ok. Ay, baba. E ti fanm nan bezwen deyò. Oh, li bezwen lajan pou l bay. Oh. Ey. Ay, ay. Konnen yo gou pap lache mon may isi. Konn sa, papa. Ey. Kenbe, kenbe, prens. Kenbe l fò. Pale koze w nan kè w. Pou konn sa w vin chèche. Kounya ou pa poste avè ti gason ankò, ou avè tifi, ou avè tifi. A kiyès ou te vle m ye la? Gade l, gade l. Li sanble a manman lougawou, gade l, gade l. E sa, e sa. Gade l. Pa manyen tifi a. Ey, ti figi l swa, wa di m pa manyen l, wa di m pa manyen l. Ou kòmanse pran wi. Hein, dife m ye, dife m ye. Ou menm ki konn. Ou pran sou moun, sou ma fè w kite. Hein, fè, ou ka fè m kite. E, ba m ta vin ba w avè yon nèg granmoun pou kanpe w ap pale, pou wè kisa, ni ou menm ni nèg ou a, m ap pase nou nan paswa granmoun nan. Ey, gade, m di l, m di l, m di l m renmen l la fè estil. Ou mèt ale, ou mèt ale men fè. W ap met may pou mwen? Enhen, m ap met may pou ou. Ou fè may fè mi cheri. Ou tou lèd deja, gad gwosè bagay nan pye w ou bezwen fanm. Ay, m ta gen ti fanm sa nan m t ap tete l nèt. On mizè wi, nèt n ap pale a papa m lòt bò a la tout jounen konsa. Lè m di w, konpè, lè m di w sa, Gen bagay mwen map tande la li pa bon pou ou non. Wi ki bagay sa de afè moun yo kap pran tè a sou mwen an. Sa sa w di m la konpè tè mwen nan bouwèt mwen la ou kwè se nan bagay tè m tap ye. Oh ebyen ki bagay konpè. Konpè mwen di w ti fanm je kale sa ou pran depi lè madanm ou fin mouri mwen m panse ou ta prete pou kont ou avè ti pitit ou a ou pran yon ti fanm je kale ki pa pitit ou anyen se manje lap vin manje je w. Gade yon koze mesye. E pa konpè m rete, konpè m rale w asik anwo, ki ti fanm je kale. Ki nan ti fanm je kale m ou wè sa? Èske se ti fanm pa w? Sa w pran lakay la? Gade koze mesye. Monchè konpè pa lapenn de chwazi m dakò tande. Se paske m te konn manje nan menm kiyè ansanm avèk ou. Se paske m te zanmi w tou. Paske m konn chita menm kote ansanm ake w ki fè w ka di m koze konsa. Gade koze e! M pran fanm mwen. M pran m pran moun mwen moun ki fè m plezi. Pale koze w, pale koze w nan kè w. Ay. Kòman li rele? Lerès. Lerès. Ti fanm bezwen w pou l mèt ou. Ey, move siy. Gason sa move gason men m aprann kanmenm. E mare mare sou non l, sou non l. Lerès. Lerès. Ah, li nan men nou. Oh. On lòt ankò, on lòt ankò. Pale koze w nan kè w. Ok. Ou pa ka fè mache. Mwen di w, èske w panse w ka jere fanm sa? Ki m pa ka jere l la? Ki m pa ka jere l la? Monchè Djo pa bezwen jwe ansanm avèk mwen tande Djo. Si se lè m pa sou menm la, m fout ou kou nan kò wi mwen menm. Tonton, tonton. Gade koze. Nèg bwèt sa yo pa janm pa nan diskisyon. Tonton ou nan diskisyon avè nèg bwèt parèy ou a? Kè fè m mal wi Nadège. Ou pral pase mizè pitit. Pitit o, mizè a ki fè m pa panse non. Bonswa mè. Bonswa. Nadège, m byen kontan wè w la paske m te gen bezwen w. Bon, m ap pale a yon zanmi pou di w te gen bezwen. Bon, m pa konn zanmi w nan men m ret kwè ou ka konn kay li bay si e zanmi w li ye. Ou ka al lakay li pou pale avè l men ou ka ban m yon minit. Men pa gen pwoblèm, eskize m wi Naya. M ap poze. Ok. Kenbe sa. Yo nou Lafrik Ginen, ti fanm bezwen viv alèz pou l gen loujan nan pòch li. Se li k pou mèt nèg ki nan men li. Wè gen chans kouvri l. Ok, ou pa ta jwenn li nan men w. Pa bezwen pè. Fè dous tankou siwo. Lerès, ou nan men ti fanm. Mete sa w genyen atè epi ou mèt ale, tout sa w di se sa nèt. Li sipoze mouri devan. Pa gen pwoblèm. Ou ka ale, tout sa w di se sa, se ou k mèt, se ou k agoch, se ou k adwat. Mwen fini. Ou konnen w pa bon move travay. Ou mèt ale, ale pa di mèsi, ale san voye je gad dèyè. Ok, papa. Wi. Fini avè l, wi, mwen wi. Chak semèn ou pi nèg e l mare tout. Si l pa fè kay bay paran l, li pa fè. Sa gen. Jan m wè la gen afè tou. Y ap bay li nèt. Ay! Wè. Se vye lwa sa, m pa ka rele l non. Se mwen m rele l, kot bwa papa l la te tonbe sou senti m nan. Li reponn mwen la. Ay, fò m pase nan jaden melon an. Se, pou fè travay li, talè ou tande l ap boule l la. Ay, m al nan melon an lòt bò a. Alèz. Dènyèman m t ap fè yon ti pale, m pa konnen bèlmè w te pase, li te pran w, li te di l voye w. Wi, li te voye m pran dlo pou li, epi m te kanpe. Konbyen di w? Nadège di. Aksidan pou fè, aksidan pou fè. Yo di w la granmoun nan gen, anba a la gen 3 moun ki mouri. Gen youn menm ki fon aksidan, bon m pa kwè l ap viv. Menm ke l mouri, m pa kwè l ap viv. Mèvèy, sa w vle di nan bagay sa? Tonton ou kole la bouwèt, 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 bouwèt. Mwen kwè jodi a se yon gran jou, kòmsi pou nou mete yon tèm nan sa nou t ap pale a, pou mete yon fen. Ou di m sa w fè. Sa m ap fè nan kisa? Tande, gon bagay ou ka konprann, ou ka konprann kijan m renmen w. M di w sa deja, m di w bagay w ap di m yo pa enterese m ok, kounye a se afè legliz mwen enterese epi tou. M tou gen pwoblèm nan tèt mwen deja. Ok, gon bagay m ta vle konnen. Wè si kè m te yon transparan, kòmsi ou te ka wè tout sa k ap pase ladan l, ou t ap konprann sa m santi pou ou a. Men domaj, se yon bagay ou pa ka wè, men fò w ta fè pati de vi m menn pou w santi sa m santi a. M pa bezwen santi anyen, paske sa w ap di m yo pa enterese m, ok? Bagay sa yo pa enterese m. E se lakay la ye, se lakay la ye, la banm sèvis. Ah, se timoun pa ou? Wi, se sa, se sa. Dakò, konn al pote sa. Ganggan, ganggan, granmoun sa sanble avè moun ki gen feblès, li sanble pa ka manje lakay li. L ap pale tankou e lè pou l ap beke mayi. Men mwen di w sa, lè m ap pale ak granmoun, se pa la pou vin derespekte granmoun nan. Sa, yo ta voye w vin pran granmoun, li menm ou ta vin pran, li menm ou ta vin pran. Sa k fè w di sa la? Tonton nèg sa fin vye ou wè li ka mache la ou wèl tonbe wi. Ou wè nèg la se te li lap tranble tankou lè moun. Men mesye byen, lè la se ti jenn gason lap chèche pou l pran wi. Meni, meni. Kòman ti jenn gason? Ou te konn di monchè, enben sa ke galè kofre w, epi w ap depale. Kòman gason an? Ou te genlè fou mesye. Ou genlè fou. Lè se pa jenn gason m tap di, ti jenn fi. Ti jenn fi. Kote w jwenn ansanm avèk ti nonm sa a demen? L ap pale konsa de. Jan m wè sa la, jan m wè sa la, sa li ka fè. On kalte limenna granmoun yo klere fò ta di yo Se yo menm Lerèch bezwen, se yo menm Lerèch bezwen. Limouzin sa ka fè pou yo. Se yo Lerèch. Byen ke m kòmsi w tankou se yon moun ki gen anpil pwoblèm k ap travèse w. Anpil, anpil. Yon sèl jou, eseye pale avè m. Kòmsi pataje sa k ap fè w mal yo. Avè m. Tèlman anpil bagay, mwen pa tèlman renmen pataje. Wè pou m byen di w, m etone de reyaksyon bèlmè w la te fè dènyèman. Sa vle di m pa t panse, epi sou vizaj li, li pa ba yon moun konsa, m panse li te ka parèt li pale avè w, di m ki pwoblèm li gen avè w, èske li byen sèvi avè w, ou di mwen se reyaksyon lè l nan lari oubyen se yon jalouzi ki pote l ale. Bon m pa ka di w, paske se yon moun m poko menm fè yon bon 3 jou ap viv avè l. Sa vle di se yon, ou te konèt li deja tou? Pa te konèt li deja, se jis pandan m soti nan kou epi m vin jwenn li. Papa w nèk pran li mete l san l pa mande w avi pa w? Li te konn di m sa, men m te di bagay sa pa bagay pa l. Men yon ti moman, m antre anndan, lè m gade m wè. Men èske lè l devan papa w, li bay menm li fè menm reyaksyon sa l te fè. Non, lè l devan papa m, li toujou montre ke l se. Li gon lòt aspè lè l devan moun. Men mwen, m pa janm demontre papa m sa. M pa renmen mete divizyon nan mitan nou. Ay papa m granmoun, m pa ka di l pou l pa fè sa. Men, menm si l granmoun, ou konnen fò w pale avè l paske si bèlmè w la ap trete w mal konsa, E pa tout lè papa w ap avè w. Yon lè li ka fè yon reyaksyon ki koz lanmò w menm. Men m toujou pale a papa m. Depi avan sa m toujou pale a papa m. Men l pa janm tande m ap fè bri nan tèt mwen. Mwen m fè bri, m pa dakò moun fè bri nan tèt mwen. Reziye w, mande Bondye kòmsi pou l chanje lavi papa w, men pou l mete yon limyè nan lavi papa w, kòmsi li pa ka pran yon moun k ap mal sèvi avè w anndan epi l ap montre l yon bò pi fò kòmsi moun nan te la anvan w menm. M toujou priye Bondye pou sa, pou l chanje papa m, pou l fè papa m wè. Ki moun? Demwazèl la, m pa ka di w dat, sa se yon demwazèl. Ok. Kòm manman w te mete yon zanmi la, m pa vle kenbe w plis. Donk, al jwenn li, m espere yon jou n ap kwaze ankò, paske m wè desten an toujou ap rapwoche n plis. Chak jou, de plis an plis, n ap vin plis alèz. Dakò. Paske w pa t konn pataje sa k ap fè w mal, kounye a, ou pataje. Dakò. Ok, pase bòn semèn. Bòn semèn. Granmoun sa tou pa kanpe deja sa sal ka fè pou yo. Ou pa wè. Se sa, se sa, se sa. Se sa. Ey Joe, gade mwen menm, ey Joe, mwen menm, ey, mwen menm, mwen menm, mwen se konsa, lè konsa. M te kwè kwa vin banm granmoun nan. M te kwè kwa vin banm. Ou pa janm pa pou kite bagay sa ou menm. Se pa sa, Joe, se ti bagay yo pa konèt. Ey. Toto! Toto, ou la, ou la, Toto, ou gen la, Toto, wè, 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 moun nan, ki moun la yo ate mwen la, ki moun la yo ate mwen la, e yo, wè, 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 moun nan, ou gen, M fout kite nou la, mwen, m fout ale, ale, mwen menm. Non, men se koze, koze, a ou kite nou la? Hey, sa k rete? E konsa w pran pòz ou, Analèch? Poukisa w di sa? Menm lè mwen toujou ap pran pòz. E sa k fè bèlmè w la gen pou l maltrete w la? Jan w ap pran pòz ou, se bagay sa. E ti gason sa ki bò w jwenn li? Ou gen mennaj sou mwen la, ou pa janm di m sa? Kote m jwenn yon mennaj? Fè m sa, Nadège. Ou gen mennaj, pa vin ban m pyès manti. Kòman mennaj la? Bon, ou te gentan konnen ou t ap kwaze avèk ti gason sa k fè w t ap ban m pawòl konsa la? E pa vre Naël. Kwaze w t ap kwaze avè l. Kounya ou konnen, m konnen si m te gen mennaj m t ap di w. Epi tou bagay sa poko enterese m. Se jis ti gason m t ap pale w toujou a. E lè demwazèl la te pouse m lè m t ap pale avè l la. Se pa, se jis yon zanmi m. M ta swete sa. Ou gen tan vin di m ke. Non, mwen m panse mennaj ou li ye. Bagay sa pa ko enterese m. Ou ka pa pale avè l la, m te prèske ale wi, si w pa t di m ou t ap vini. Ou pa t ap fè sa. Bon, nou desann. Nou pa ret kanpe la, ann ale. Non, non.